konsa ou pa konprann. Ok, on baz. Pandan moun ap pale de moun la. Si nou, si gon mondyal rap, yo di konsa ke pou fon 11, pou al reprezante Ayiti, ki 11, kiyès ou ta met nan 11 la? Kiyès m ap met nan 11 la? Paske fò gen nèg ki pou fè refren, fò gen beatmaker, fò gen atis. Fred I Bozenks kòm beatmaker. Ok, ou rete, m ap kite w, m p ap mete w nan 11 la, m mete w kòm coach. Yo, coach, de coach, sa e de coach yo. Yeah. Kòm, defansè. M ap ba ou, wi. Gadyen an, se nèg ki ka fè refren pou ou a. Kiyès k ap fè refren pou ou? Kondagana. Ok. San ezite. Ok. Dòk Fila. Ok. Mistè. Ok. Ou manke konbyen la? Ou bay 3, ou manke konbyen la? Ou manke 8. Manke 8. Moun ki mouri pa ladann non. Tout moun nèt. Katafal. Kòman w di 4 4 2? Paske ou gentan gen nan 3 defans. M gentan nan 5, m nan 5 la. Non 4 moun. Ou nan 4 moun. Ou gen Kondagana kòm gadyen ki ap fè refren. Ou gen Dòk Fila. Ou ta di mwen 10 jwè sou teren yo. Wi, 10 jwè sou teren yo. Ou gen Dòk Fila. Mistè. Ou genyen Mistè. Kiyès ankò? Hein? Jimmy O. Jimmy O. Sa fè 3 jwè, 3 jwè de chan, m gentan ba w la. E Katafal. Sa fè 4. E Top Tchouko. Sa fè 5. F trè gran. Sa fè 6. E mwen te 4. Easy One. Sa fè 7. E m ba w toujou. M ba w toujou. Pèp la ap ba w non la pou fou wi. Non, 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 m pa, mwen menm m pa, m ap kite m ba w moun m ap ba w yo. M ba w konbyen la? Pèp la di m konbyen non? Ou di, te m rete m ekri yo, Konda. Konda gadyen. Katafal. Katafal. Dòk Fila. Mistè. F. Jimmy. Easy One. Top Tchouko. Top Tchouko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. B.O.P. 9. M gentan ba w 9 jwè la? Wi. E mwen kòmanse ankò pou Kondagana. Kondagana e gadyen an. Apre sa n bezwen 10 jwè sou teren an. Se 11 li ye. Katafal. Sa fè 1. Jimmy O. 2. Easy One. 3. E Mistè. 4. Fner. 5. B.O.P. 6. Top Tchouko. 7. Dòk Fila. 8. Sa vle di mwen 2 atakan. Fantom Wendy. Ok. Men, anyway, se gwoup pa w, nou pa ka di anyen pa rapò avèk sa. Bon, mwen, sa ekip pa m, e sa m di w, mwen pèsonn pa ka di anyen avèk sa, paske se ekip pa w. Ebyen, ekip pa m nan, m gentan pran tout gwo towo kode yo ladan tou wi. Men, se sa mwen, m pa. Gen lòt, gade, ou bezwen rezèv. Si w bezwen rezèv, m ap ba w rezèv, gen rezèv. Ok, ban m 5 rezèv. 5 rezèv. Kòman yo rele nonm sa a? Dènyèman, nèg sa te gen yon volim rap nan bouda l mesye. Pandan l vin la, l te nan yon emisyon, m te di misye Etazini an vin fè l regrese jan m te konn tande nèg sa. L sot Matisan. Clio N. E Clio N? Yeah. Ok. Clio N. M ap mete Ken FS a defi. Ok. Ou rete 2. Ou rete 2. M ap mete ti patnè Senmak a Krispek. Krispek. Blaze One. E ou fini. Kounye a, èske ou konsyan ke jan w ap di Big Jim gen anpil rap sou li a, ou pa pale de Big Jim? Non, men menm sa se chwa pa m yo. M dakò wi, m dakò. M dakò a 100 pou 100. E lè w gade la a, e gon moun ki di pou Steve J Bryan fè ekip pa l nan plas ap pale de moun. Tout moun ka fè ekip pa yo. Men mwen, lè m gade ekip ou a, se yon ekip ki pral jwe bout di. Se Cannavaro, e Costacurta. Yon bagay la m pa ta fè yon goud, Bon, malgre sa, malgre w ap di sa, nèg k ap fè rap a melodi, m toujou jwe pase yo wi. Ou pa gen melodi, Fantom? Non, men ou di m pa ta, rap mwen pa t ap fè yon goud. Bon, m gen te, gade, e ki pi gwo yo m gen te, ka gwo, bon, bon, bravo bro. Nan refren, Konda, depi l ouvè bouch li, tout moun ka vini. Sa se. Tande m, ou wè ki pou gen la, ou gen Costa Curta, ou gen Zambota, ou gen Pablo Maldini. Kataval, gade, ou gen Ronaldo, ou gen Ronaldo, gade, ou gen Ronaldo avèk Messi devan nan atak. Ebyen, kès k ap ba yo pas? Oh, Jeneral Katafal avèk Top Tchouko, monchè. Oh, oh. Ah, i, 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 i. Kès k ap ba yo pas? Gade, lateral la ap santre sou tèt mwen, se F9 a mistè. Santre men sou tèt mwen pou m fè gòl. Ou konnen bro? Ou konnen bro? Depi yo santre m ba w kout tèt biwòf la. Ekip la pa bagay. M pral di yon bagay. Sa m pral di a li tris. Sa m pral di a li tris. E dayè l pa ta sipoze sòti nan bouch mwen. Ou wè aktyèlman la nan milye showbiz dans le monde prèske, gen pil bagay ki antre an liy de kont. M ap pale w de koze melodi. Paske w ap gade, moun yo tèlman pa fokis sou vrèman talan ankò menn. Moun yo plis ap fokis si nèg la gen six pack. M pral ba w yon pawòl. Yo konprann li, yo konprann li konsa. Gandhi, yo kwè pa vre non apa. Moun yo fokis wi apa. Avanse. Se paske nèg, se paske nèg k ap fè, k ap fè rap, e pa mwen menm m ap bay li la, m pa toujou la, m pa toujou ap jwe, m pa toujou ap mache. M toujou ap mache, m toujou ap jwe. So, se paske nèg k ap fè. Fantom, al gade sa m ap di w la la. Pa gen yon MC k ap fè, m pa di non, l ap difisil pou nan 2 dènyè, nan 2 dènyè ane la yo, pou yon MC fè siksè, pou rete nan siksè, san w pa bèl ti gason, san w pa gen yon baz fanm dèyè w, san w pa abiye, bay, paske lontan menn, e se, e lontan kòmsi moun yo t al dèyè, kòmsi. Bon mwen m pa bèl gason non, m konn di papa, on nèg lèd tankou m epi m ap mache. Men, e ou gen 2 zan depi w nan game nan? Non m gen si m gentan met sou masin la. E sa. Ok, ou gentan mete, ou gentan mete, ou gentan mete baz ou, ou gentan met bagay, ok. Men al gade sa m di w lan menn, cause se sa l ye kounyè a. Li tris pou moun e sa m ap di. E sesi, e m t ap pale avèk mesye Asrap yo, nèg yo di m te gen yon bagay ki te rele, men Lasrap ou t konn nan rap? Non, ou te fanatik? Fanatik? M t ap fè dancehall monchè. Ok. Nèg yo di m te gen yon peryòd vre, te gen yon afè MC Yo, kan te depi a 13 ans, m ap fè bagay, m ap fè m ap fè m nan mizik menn, m ap fè ragamuffin, dancehall, li patizan wi. Paske yo di m te gen yon bagay MC Grison kont MC Chelène. E m pale avèk de seri de nèg an prive, y ap fè m konnen men, tankou gen de seri de nèg ki pa t vle baze a lòt nèg. E pa egzanp, yon nèg tankou Izi Won, nèg yo di yo te bay Izi Won respè paske misye te gen knowledge. Men Izi Won k ap sot Petyonvil, tou swe, tou bouke, desann, epi pou yon kote ki gen Izili k ap kale frechè, Fredi k ap kale frechè, bagay sa yo, k ap kale frechè, ou konprann? So, li te toujou konsa. Non men, aktyèlman la, li toujou la tou. Li toujou, toujou gen l toujou. Ou konprann? Paske ou dakò avè m, tout moun ta sanble, se moun ou ap wè, gad PJ, gad Baky, gad Wendyy, gad Trouble Boy, e m pral ba w lòt bagay pou w gade ankò, youn nan bagay nèg yo gade anpil sou li, piblik pa nou prèske pa sòti ankò. E se yon kote m ba w ti kras respè anplis, paske malgre piblik nou pa sòti, ou mennen lòt piblik lan deyò. Ou konprann? Paske piblik pa nou an gen madanm, yo gen pitit, yo pa vle sòti ankò. Men kounye a pou piblik, pou met piblik lan deyò menn fòk ou sanble a piblik lan wi. Of course. E sa fè w wè Ti Joe ap goumen maten midi swa, l ap goumen ak granmoun nan pou l ka sanble a piblik lan. Ou konprann? E se pa sa Brother, mwen bon bagay, ou wè moun ki renmen w natirèlman, nenpòt jan w ye l ap pran w, wa. Ou bezwen fè yon kout kè baz. Ou bezwen fè yon kout kè. M pral ba w baz. Ann gade, ann gade Blaze One. M pa kwè yo bay Blaze One valè ke l merite menn. Nan men, men m pap ba w, m pap ba w manti, m pap ba w manti menn. Blaze One gen ti bagay li pa aranje, se sa. Men m ba w jan, wè si se pou rap, Blaze One gen tout sa ou konnen ki gen nan rap la nèt pou l rap. Men rapè, atis la se yon package. Konpòtman, look. Ou pa konprann? Men Fantom wap dakò avèm se pou konpòtman yo pa tap ret sou ou tou. Mwen menm? Nèg yo konn se de blag ou bay. Non monchè, se pou konpòtman yo ap ret sou mwen twòp monchè. Se m bon, èske se vre yo di m on lè, mwen ba w de blag yo ban m, yo di m on lè ou nan pak istorik de la canne à sucre, epi se yon Adji parèt sou ou, li di atis sa m fò, anfòm, anfòm, kilè n ap fè mizik ansanm? Ou di misye konsa, nou p ap janm fè mizik ansanm paske w pa konn rap. So, wi m te fè sa vre. Kisa k gen mal nan sa? E paske m di w dirèk, e paske m di w dirèk ki fè w gen pwoblèm avè m, ou ka gen pwoblèm avè m. Bon, e mwen manti m te fè? Yo ban m yon lòt blag ankò. M tande w ap monte nan avyon, epi ou fin, misye mande w fè foto, bagay sa yo. Epi lè w fin monte nan avyon an, epi l di atis la, ou konnen w pral nan ekonomi, kon bagay konsa, l di atis la, e ou menm ou pral nan poulaye a dèyè a, m tande w di misye, men m pral nan koko manman w. Bagay sa yo, e sa fè m. Non, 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 sa e pa vre. E pa vre? Sa e pa vre. Ok. Paske yo di m, yo di m konsa lè sa ou di konsa, e sa fè ta ou ta fin mande m fè foto talè a, bagay, lòbèy, tètè. Non, non, e pa vre, e pa vre, sa e pa vre. Ou pa janm kontan misye èpòt? Kiyès? G ok. G ok. Mwen menm, non monchè, nan ki, mwen menm, kote m, mwen konn kwaze a nèg konsa monchè. But, men m pa gon pwoblèm a misye non, m pa ba w manti, m pa gen pwoblèm a misye non. M gen pwoblèm ti bat kò a, m pa vle yon nèg ou bat kò twòp. Bon, bon, tout nèg ap vann tèt yo, menn. Non, mwen m pa gon pwoblèm a G-Ok, non, mwen m gon pwoblèm a ti bat kò a, men m p ap janm fè mizik a G-Ok. Poukisa? Di m kòman w fè fè mizik, m pral di w yon bagay la, w p ap kontan, mwen verite, kòman w fè fè mizik a Florence, ou p ap fè mizik a G-Ok? M pa fè mizik a Florence non, menn. Ou pa fè mizik a Florence? M fè mizik a Blondine monchè ki Florence. Ah Blondine, I'm sorry, Blondine. Pou enfòmasyon si w pa t konnen, w konnen Blondine, èske w te konn lè Blondine te nan Miss Video Max? M pa t konn sa. M konnen l kòm aktris. Non, Blondine te nan Miss Video Max. Blondine chante ak al chante. Blondine, Misty Jean, yo chante avèk Kadans, ak Kadans, lè Kadans t ap jwe, konte konn ap jwe. Ou pa gade. E tèlman ou pa, ou pa t konn gen televizyon lakay ou, genlè grann ti. M pa t gen bon vwazin. M gen televizyon depi lè televizyon te kòp kòp kòp. Kèp kèdèp kèdèp yo. Hein? Kèp kèdèp yo. Wi. Depi lè ou te konn ap pran PVS, w ap vire ti an. Yo, bon, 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 w ap pale de Blondine. Blondine pa, Blondine, Blondine se, lè w gad Blondine, Blondine nan menm kote yo sòti avè nou, monchè. Non, m dakò. E se youn nan bagay m renmen avè w, kòmsi w toujou gen santiman dapatenans lan, ou pa janm santi kòmsi yo, ou pa Fantom ankò, oubyen kòmsi lefè ke ou nan yon nivo, gen de seri de kote ou pa ale ankò, ou toujou rete konekte avèk. Bon, e nan e sèl mwen kòm atis Barikad ki ret nan ri Nicolas pi wo, pi tou, pi jiskaprezan. Pou yon moun li pral panse e kay, e lòt kote m pa ka rete, ou fou. E la m ap rete nèt. Bon, la, la, dayè kote m rete a, e ap rele m chè mèt, chè mètres. E sa fè w ap wè ladann, w ap wè ladann fè tout biznis mwen, m gon sport bar ki pral ouvè ladann, barbershop mwen ladann, studio danrejistreman m ladann, se sot anndan kay mwen m tou. Ou konn sa fè m fè l konsa Gandhi? Pase ti nèg, majorite ti nèg anpil ladan yo vin chyen. M eseye bay tèt mwen tout plezi m konnen m ka jwenn deyò a. W ap wè, ou konn wè Fantom ap drive nan pwogram si l p ap jwe? Men sa vin pase tou, èske w dakò? Anpil nèg plenyen sou sa. Depi w ret fèt nan geto a, ou ret nan geto a lè w ap fè siksè, y ap vin ba w hate. Epi m pa janm jwenn sa non mwen menm. Yo pa janm ba w hate nan geto a? M pa kyè moun nan fè hate nan moun li menm bon. M pa m pa nan nan pil meli melo. Menm nèg lè m te kòmanse yo se avè m toujou hang out. M pa al chanje zanmi, m pa al dèyè nouvo zanmi. Se sa fè m mete komès kleren paske m konnen m bwè kleren a sigarèt anndan lakou lakay mwen. M konnen m ka bezwen fè mizik, m sot anndan chanm mwen m antre anndan studio a. Kounye a m gen madanm mwen gen fi m, lè m te konn nan ti bouzen m te gen dwa fin bwè kleren m fè tout bagay m pran m rele telefòn m fè pran moto m peye moto a vin dòmi lakay mwen avè m. Men tout bagay bon pale nan listwa pa mete yon grenn fanm non menn pa gen yon grenn fanm. Hein? Pa gen fanm nan nan rap la ou tap mete? Men ou pa ka melanje fanm a gason monchè. Sa fè sa? Ou wè nan foutbòl. M pral ba w yon ekip ki tap bat. Monchè nan fanm yo, monchè nan fanm yo gen UX, gen Burning. M pa pral pale de de princess la. Princess la gentan fè sa lap fè a deja li menm nan lè a. Ou konprann? M pral di moun yo sa. M ap di yon bagay. Èske w ap dakò avè m? Princess Eud hors concours. Diva, Queen, rete chapo. Li fin fè, gade, li pa gen anyen, li pa gen anyen pou l fè ankò, li fini. Menm. Li fè tout sa pou l fè a deja. Sepandan, si y ap pale de volume rap, volume rap medam sa yo genyen, Princess la pa genyen. Nèg li ka vin granmoun kounye a monchè pa fè sa princess la te gen anpil rap. Di m ki rap princess la te genyen an ale. Oh! Kote l te metrize gwo bout teknik flow Burning yo. Burning se fanm ki pi hip hop mwen wè an Ayiti. Se sa ki la hip hop tou. Teknik flow Burning yo kote l jwenn yo? Nan rap, nan rap tout kote. Ok teknik flow l ap fè yo la poze l kesyon kote l jwenn yo sa ki te pwofesè l? Kiyès? Poze l kesyon. Èske se eu ki te pwofesè l? Fantom! Li pa t ka pa gen teknik flow yo. Li te nan tapajè etc. Men pa sa ki bagay, men w ap dakò ke. Li pa ka gade, li pa ka pa gen teknik flow sa yo l genyen an. Men li pase nan bon lekòl. E te nan Easy One wi li menm. Eben, e nan epòk li a li te make listwa a flow li yo, mesye pa fè sa. Ki gwo. Bagay yo fin upgrade, gade, m pa vle w fè sa, bagay yo fin upgrade, ok. Men malgre w wè jan w ap pale de Teknik Flow, mete l sou yon track l ap plen mouda moun ou mete yo. L ap serye avè w. Yes, Burning wi. You wè wi. Yo, ou pa ka montre m Burning a yo, m konnen yo konn, e pa rap m di yo pa konn rap non, men mesye fò w respekte sa, pa fè sa. Non, ou tande sa m fèk di w la wi. Ou wè Fantom, e di Fantom. E l ap montre w, gade, e l ap met, gade granmoun nan toujou gon dènye kou pa janm konnen tande papa. Fè respè w tande man. El chapo ba. Pa gen a sòti de la. Gade, mwen m kontan ti deba sa n ap fè a. Granmoun nan toujou gon dènye kou nan men l li pa montre w. Kwè sa m di w la. Mwen, m pa kont, paske nou menm Ayisyen sitou nou renmen kòmsi respekte, kòmsi moun ki te fè bagay m dakò sou sa. Gade, e pa kesyon de respekte. Burning, Burning, wè, si, gade, a 50, m p ap di 55 pousan non, nan teknik sa w wè Burning vin gen la, e nan mwen li pran pi fò. W ap tande? Men Eud, wè Eud, ou pa konnen, poze l kesyon w ap wè si l p ap reponn ou egzakteman. Kisa w bay la? Pa fè m pa gen blag, gen blag se mwen menm avè w ki konnen yo, fèmen bouch ou. Enben ok. Ou wè Eud, ou wè Eud, èske w wè Eud? Ou wè Eud Grandy? Pa janm bliye sa. Eksperyans granmoun nan ye la li ye menm. Non, paske Eud fè game, Eud fè streets, Eud fè tout bagay. Chanpyon, m ap pale w. Chanpyon, pa fè sa, pa fè sa. M pa vle w fè sa. Medam UX, Burning, yo konn rap serye. Men pa fè sa. Ebyen, e konsa ou pral di, ou pral pran ekip nèg nan jenerasyon sa yo la k ap rap la, menm lè y ap rap, vin mete yo sou yon trak avè m, yo pral bat mwen. Non monchè, pa fè sa. Granmoun nan gon dènye kou. Dayè wè m gon dènye kou, m gen yon pakèt kou. E 500 mil an rap wi m gen sou mwen menm. Kounye a la, èske ou pa santi dèfwa ou repete tèt ou menm? Non. Al tcheke tout albòm mwen, al tande pou wè si m repete tèt mwen. Se sa k fè, m pral ba w sa m fè. Se sa k fè lè m sòti albòm m pa ret al, m pa plede al tande l, m pa ret sou li. M toujou ap chèche nouvo bagay. Because ou wè mwen menm, Fred, ban m Fred, m pa ka gen Fred kòm mantò m menm pou m ta rete, m ap pwodui menm bagay yo. Ou wè mwen menm, lè m fin fè sa, Fred toujou ban m yon travay pou m fè. Ou wè pandan m la, se si m ta pran voye bay Fred voye ban mwen pou m ap tcheke bagay, pou m ap gad bagay kòm live, jan moun konsè. Pase lè m tounen la, se yon mini band m pral gen. M ap gen yon DJ, m ap gen yon batè, yon kibòdis, yon basis. Se konsa m pran fòma m pral ye pou m jwe. Ou pa konprann? Èske ou pa janm gen Ghost Rider? Non. Èske ou panse yon atis ki itilize Ghost Rider sa fè l pa atis pou sa? Non, pa kòman sa. Bon, eta, bon, nan makèt eta, nan makèt entènasyonal la, epi majorite e konsa, majorite fwa e konsa l ye, monchè. Yeah, paske gen nèg ki di se Jay-Z, se Memphis Bleek ki toujou ap ekri pou Jay-Z, e sa fè li pa janm wè li kenbe Memphis Bleek. Konprann? Non, non sans. Konprann? So, mwen m pa konnen moun ki gen Ghost Rider, menm si nan peryòd 90s yo, depi nèg yo konnen w gen Ghost Rider, yo pa t ap gen respè pou ou. Men, ban bon, eben, ban bon, men pa kont, m konn ap ekri yon bagay yon nèg. M sonje yon lè gon ide w te ban mwen, m t ap fè w tande yon istwa, ou te ban m yon ide. Ki mizik ki te ye? Yon mizik ki te rele Bèl Istwa. Yeah, yeah. Bèl Istwa. M te fin ba w bagay, e ou ki te fè m yon bagay, yon erè m te fè, e ou ki te fè m fè. Pa kont m gen dwa fè yon bagay, yon nèg fè m yon bagay, m just pran, m al gade l, m wè e verite li, m chanje sa l di m nan, ou pa konprann? Yep, paske lè sa m pa janm pran blag sa. M pa bezwen, pou sa m pa chèche moun pou, m pa bezwen, m pa t ap janm bezwen sa. Because sa m anvi, jan m anvi di bagay yo, Ghost Rider p ap janm di l jan m anvi di l la. E konsa. Yeah, men kounya la, youn nan meyè jan pou pa repete tèt ou baz, se Ghost Rider pou genyen. M p ap repete tèt mwen monchè. E sa fè m toujou fè sijè m yo diferan. M toujou al chèche sijè ki diferan ke m konnen m pa pale. Wè anvan m fè, wè albòm Rap Onorab sa m ap fè la, se yon melanj de 7 premye albòm mwen yo li ye. M pa ba w manti, se yon melanj de sa yo. Yon melanj de 7 premye albòm mwen yo, epi m vin rale dènye ti bon, ti mach sòs la ki gou a, m di ban m fè Rap Onorab. Konbyen track ou gen sou li? M pa konnen non men, m pa gade sa yo non. M pa gade sa yo non mwen. W ap pale m de trap mwen, w ap pale m de beat la ou kisa? Beat yo, yo gen dwa trap mwen, m pa trap sou yo non frè. Yep, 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 yep. Pandan w ap di sa, menm si m ta fè yon albòm avè w, ou pa t ap chante sa, m pa di w pa t ap chante sa, men pa konsa m wè w. M anvi wè yon Fantom ki fè yon albòm kote tout mizik yo jwe live, full band. Kote w plis jwe rock and roll. Paske baz pa pou mwen ou se youn nan ki pi fò nan rap konsyans. Eben, eben, Se sa ou pa fin konprann nan, ebyen se rap sa m ap fè la kounye a ki fè w di w te pi renmen ansyen Fantom nan. M di w non, kounye a se konsyans lan li ye pou mwen patizan. Because m pase laj rap, rap woy woy la menm. Pase kounye a fò, ou konn ki rèv mwen, sa w di a e sa Fred ap travay avè m la, se sa m di w la, e sa Fred ap travay avè m la aktyèlman. Se Fantom sa Fred ap kreye la aktyèlman. Èske ou konnen youn nan pi gwo mizik ou fè baz? Se Nou Bouke avèk M-Adje. Gwo bout mizik. Gwo bout mizik. Mizik sa pwa 50 baz. Gen yon kote, gen yon kote m wè w vire an dancehall, m di oh, e pa piti a pa mal. Mwen avèk piti la. Yo, pa fò pa fè sa. Di mwen se yon klasik wi papa. Kiyès? Di mwen. Klasik. Non monchè, di mwen rete rap. Men m ap pale w kòmsi mwen pa t konnen si w te gen tout volim dancehall sa. Oh, ebyen w poko tande m k ap fè dancehall la. Si w tande yon mizik, si w sa volim 3 kreye diferan vibe. Non m poko. Al tande mizik sa w ap konprann. Fantom poko t chante l. Sou Salute Volume 3, diferan vibe. Paske lè sa piti a te konn rele a M-A-J ap fè dancehall sou li, e m wè w vire an dancehall. M di Woze. Ou pa tande ki mizik m voye al tande, diferan vibe epi w ap konprann level dancehall m gen sou mwen menm. Konprann? Bon antouka mwen fò m al dòmi. Non, m dakò wi. Zantray, mwen menm m kòmanse travay la depi aswè a. Because m gen repetisyon nan semèn sa la k ap vini. M ap semèn sa la n ap fin set up tout lòt bagay lojistik yo epi repetisyon ap kòmanse. But m ap tann ou, kòm ou di w ap desann, m ap tann ou ava. Ti kè m bouk jodi a. Ebyen pa enpresyon non, m ap la, m ap la le 7 oubyen le 8. Ebyen pa gen danje, se yon lòt bagay n ap fè, nou pral fè menm. Non, pa di moun yo anyen, pa di moun yo anyen. Non, non, lòt bagay. Sa m ka pwomèt nou, m pa wè. Men apati de sa m tande a, apati de ki ekip k ap travay a mesye sa a, mwen gen enpresyon nou pral wè nan rap sa nou pa janm wè nan rap kreyòl la. Good. Lòt bagay. Sa m gen kòm enpresyon, nan sa m tande, paske ekip ki gen a Fantom nan, se kiyès ki gen ladan l? Se Messi, se Cristiano, se Iniesta, se Ronaldinho, se Zinedine Zidane, ou konprann? Se moun sa yo, se Jean Ronald Atignav li gen. Se m bon ekip ki t ap bat ou a, ki t ap bat ou a. Nan refren, nan refren kiyès m t ap pran nan refren kòm gadyen? M te gen dwa pran, m te gen dwa pran Steve kòm Steve J. Bryan nan refren. Oh, pou mete anfas konn Dagana. M di w ke m ap fè ekip pa m devan w. M pa bezwen tande ekip ou a. M pa bezwen tande ekip ou a. Mesi, ou mechan anpil, non. Tande sa m pral di w la. M pral di w. Ou wè si m t ap pran chante, si m t ap pran chante, m ta pral, m t ap pran yon moun tankou Jenny B. Men m di w m pral fè yon ekip k ap fè kòb. K ap fè kòb. Pase m janm mete. On ekip trap ou ta pral fè? On ekip trap ou ta pral fè? Bon m t ap gen mètè. On ekip trap ou ta gen trap. Gad son trapè. Steve J menm lè afè pa m ye son trapè li ye. M bon m gen mèt. Ou pa di sa. Steve J Bryan e dope MC li ye wi. E kounye a Steve J ap fè vre. Ou pa t konn tande Steve J nan peryòd High Mike. Ou pa t konn tande Sniper. M te konn tande Sniper, Sniper, Sniper pa t Sniper pa t ko gen gwo bagay sa. Sniper pa t ko gen gwo volim yo. Steve J, Steve J vin nan yon nivo kounye a, men Sniper pa t ko gen gwo bagay. Sniper, wi, Sniper li, si sa Sniper te ye, baz. Ah. Ou Sniper te lirisis. Ah. Konprann mwen, misye veye Steve J. Oh, kòmsi m ta Steve J, Steve J, gade, Steve J, gade, yè, yè mwen ak Steve J nou fè yon pakèt tan, nou pale de tout bagay yo. Men, Sniper pa, si, si, Tande, yon ekip, tande, yon ekip ki gen G-Bobby ladan l, yon ekip ki genyen PIC ladan l, yon ekip ki gen Mèdès ladan l, yon ekip ki gen Blaze One ladan l. Ebyen, moun sa yo gen, moun sa yo gen lè pi fò ke Katafal, ma, Mistè, ke. Non, ebyen, se sa m ap di w. Ah, monchè, gade ekip sa m ta fout nenpòt 100 gòl. Mwen menm, di sèlman m ta fè, mwen menm pou kò mwen m ta fè 100 gòl, Wendy ta fè 100 gòl. E pa sa m di w. E pa sa m di w. Ekip pa w la, m di w sa. Ekip sa pa, ekip sa pa bon. Ekip, gade, ou wè ou montre ou pa respekte moun, respekte moun. Pou ekip sa w ap fè a la ta pral bat ekip mwen menm ki gen. Mwen ekip pa w la. Ou ka pa konn ekip. Doc Fila Lyricist, Mistè, Mistè Punchline. Wi. Ki ankò? F trè gran. Tout moun gen la ou se lyricist. Wè album, wè gwoup la. Mesye gwo jeneral dè jene. Mesye Katafal. Mesye pa jwe bagay la non. Mesye gade mesye pa jwe bagay la. Wè gwoup pa w la, gwoup pa w la t ap fè yon album, moun pa ka skip yon mizik sou li. Se annik lage CD a, epi w al, w al, w al dòmi. Paske m konnen mizik la, album nan t ap tèlman lou. M pa kwè yon moun, e nan bourèt ou t ap poze ak ou t ap pote album nan. Album nan t ap tèlman lou e nan bourèt ou t ap poze l. Sepandan, m ta pral fè kò mwen nan pèfòmans live. Oh, bon pèfòmans live m la pou sa. E pou sa m la wi. Ou ka fè kòmsi ou menm avèk mwen t ap mennen fanm yo nan pwogram nan. Mwen menm avèk pou sa n t ap nan ekip la menm. E pou pèfòmans live. Ou menm avèk sa nou t ap sifi pou mennen fanm nan pwogram nan. Oh, bon Katafal, Katafal se yon towo danje nan bagay. A pa se mennen fanm. Ebyen gade fanm nan, gade mwen menm avèk t ap twòp pou mennen fanm monchè. A pou fanm w ap pale fanm, lè fanm nan vin bay, w ap pale mizik osinon pou mennen fanm. Lajan! Lajan! Ebyen, Frè Pascal bon mou an wi. Lè fanm nan pral nan pwogram e pa sou kont gason l ale, li yo janm peye. Non men se pou fè fanm nan ale, se fanm nan pou fè gason ale. Gade, Frè Pascal bon mou an wi. Gade, fanm nan e sou kont moun l ale, li pa gon goud nan mouda l. Oh, a vin di m la. Frè Pascal bon mou an wi. Men, albòm mwen an se li menm ki pral jwe chak wikenn. Ki bon, epi, bon mwen menm m ap jwe chak wikenn, m pa wè albòm w ap pale yo la pa jwe chak wikenn avè m. Gon nèg ki di m t ap elimine pa fòfè. Pa fòfè w t ap elimine. Oh! Men, gade, ou jwe a ba yo, patizan. Hey! Bon. Antouka, men, m pale avèk Karim. Albòm sa w t ap fè a, kòm m wè majorite nèg k ap fè rap yo kounye a, m wè y ap chante, m pa di yo pa chante, men kounye a yo pa rap ankò. Li t ap mennen, li t ap mennen ti bouzen dèyè vre, men si e rap w ap pale, pa t ap fè, pa t ap gen Non, ou tande sa m fèk di w la, si m ta prale, si m ta pral fè, si m t ap kanpe devan w kòmsi rap di, sa w konnen m ta prale? M ta pral nan Blaze, m ta pral nan Abodja, m ta pral nan Dja. Malgre sa, gade, ekip mwen yo pa t ap ka bat ekip mwen an. Oh! Gade, tout lezòt yo m mete nan ekip mwen an wi. Malgre gen lezòt m kite wi. Ou wè Dja M baz. Dja M? Ebyen mesye, lè w di m Dja M nan, Dja, ebyen Dja M se Katafal, Dja M se Fila, Dja M se F9, se Mistè. On nèg ka fò wi, m respekte nèg la fò. Men pa mete l nan kalib sa yo mesye. Bon men mwen menm m pa ka oze tèt mwen. Menm mwen menm a Wendy ki nan ekip la m pa nou pa ka oze met tèt nou nan kalib Dòk Tchouko, Dòk Fila, Mistè, F9, Katafal, Jimmy Yo. Easy Nou pa ka oze met tèt nou nan level sa yo non. Jimmy O. Gade nèg sa yo se rap an pèsòn yo ye wi. Donk pran tout bon pran nèg sa yo pou wè. Oh Gandhi pa fè m sa cheri. Mesye gade ou wè nèg yo rele Mistè a. M t ap bat nou. Èske ou wè nèg yo rele Mistè a? Ou konn nèg yo rele Mistè a wi. Ou konn nonm sa a wi. Ah monchè. Ay! Men m t ap bat nou pou paske nou pa gen rezistans nou fin granmoun. M t ap bat nou. Ki voye ki koupe. M ta pral bat nou nan penalite. Non, ah bon, non, gade mwen t ap kenbe anpil. M ta pral bat nou nan penalite. Gade, gade, nou t ap annik bay opera la l kenbe penalite. Bon, mwen, m t ap pran Gino. Gino Magic Click. Yo, m pral di yon bagay la, gen nan moun ou mete nan lis lan la. DJ, ou mèt tande menm, CJ, m tande w ap tande menm, w ap tande menm. Non, m konnen w ap tande menm. Oh, m ap pale de mistè, de F9, ah, bon, Gandhi, ou fè m dekonsantre, monchè, ah. Ou deboustole m la, monchè. M ap redi w sa ankò, wi. Albòm nan t ap lou. Yo, gade, gon sèl gran m lonmen non la, ki kouvri tout jenerasyon, ki kouvri tout moun nèt, wi, Top Tchouko, wi. Top Tchouko, yep. Oh! Top Tchouko pou mwen se. Easy One nan ba, Easy One nan ekip mwen ankò. Oh, Gandhi, ou mechan! Ou mechan! Oh! Hey! Top Tchouko, Top Tchouko move. Easy One nan ekip mwen tou wi, Gandhi. Easy One, non. Kòmsi nèg sa yo vèsatil, bagay. Ebyen wi, ebyen Gandhi, kounye a la kote ekip ki ta pral bat mwen an la menm? M t ap, si m pran, m di w sa deja wi. Mwen t ap pran, m t ap pran, m t ap bat ou nan penalite. Paske nan nèg ou di yo la baz, si m ap detaye pou ou, gen nèg ki gen pwoblèm flow, gen nèg la ki gen pwoblèm flow, gen nèg la ki pa metrize twòp teknik flow. Sa vle di m t ap bat ou nan penalite. Tankou kiyès ki pa metrize twòp teknik flow? M pa pral krache sou, m pa pral krache sou lejann. Konprann? M pa pral krache sou lejann, dayè jenerasyon sa tou deja pa bay respè. Se pou sa nou fè ekip la konsa wi. Nèg kote l jwè sa gen feblès ladann Fantom la pou sa. Mwen nan pwen d'atak la bèl. Oh. Pwen d'atak sa gade. Men longè m depi w santre m fè tèt. Ou bay Wendy balon lap drible defansè al choute gòl. Gon patnè ki rele Odervil Antoine. Misye di son ekip bouzen m tap fè. Non, non m gen anpil, m gen moun m tap mete. Pa egzanp nan chante baz ke w vle m ou pa, e ke w vle l ou pa, JDB pa gen nèg ki nan level JDB nan chante. Non, JDB a m met respè sou sa. Konprann? M met respè sou sa. Mwen tap di la, si m tap fè yon ti bagay Pretty Boy, yon ti bagay Pretty Boy m tap fè, ou konprann? Epi m al fè kòb chak wikenn. Ou tap pran Paska? M panse, bon sa, m panse Paska nèg yo, nèg yo souzestime Paska. Misye kapab wi, misye son misye kapab. Misye gen talan, misye kapab. Mesye, Pa gen sòti de la. Mesye, gen de chantè nou pran. Bon, ann ale fò m di sa. Bon, m ap redi sa ankò, m espere mesaj la rive jwenn Carel. Carel, m swete se pa pale w konn pale sèlman, m ta swete w sipòte ni le 6 la ki Baky a, ni le 9 la ki Fantom nan. Ok? Bon, misye di l ap la, wi. Ok, zantray. Misye di l ap la. Men bon pwoblèm pèsonèl m gen ak Carel. M just vle w konn sa. Mwen menm, sa m gen pou m di a, m just di l, e konsa m ye, frè m. Mwen m di fò m kite w al dòmi pase madanm nan konn vant lan gwo, jou ap mache pou l met atè fò m al woule l wi. Ebyen ok. E pase ti lwil bebe. Nou t ap pale demen m ap ba w bri demen pou m di w sa k ap regle. Ok. Pase ti lwil bebe, epi m ka ba w yon ti teknik tou, gon liv nan labib ki rele Pwovèb. Lè maten li Pwovèb. M pa wè, m pa kwè ladann. Ou pa kwè nan labib? Non. Ebyen ok. Ok frè m, m ale. Anfòm. Bye frè m. E nou prale la, e m panse, m panse, m panse, m panse nou grenn ki vin nan Cash App la, so m pa gen enterè pou m ret ansanm avèk nou. E gen Kid Koudji, Kid Koudji m pa pral ret ansanm avè w non papa. Kid Koudji, apre sa pou m ale menn. Yo. Sa k gen la menm? E pa ti ri m sot ap ri la non. Ou konn sa ki enpòtan menn? E platfòm lajan an avèk platfòm lanmou ke nèg yo gen pou sa y ap fè a, li pa konekte. Se sa k fè li toujou enpòtan pou yon atis gon bon manadjè. Paske djòb manadjè a se pou al dèyè kòb la. Djòb atis la pou l toujou kreye. W ap wè tout pale w ap pale avèk Fantom, lespri pa l se sou art la l rete. Ke se la l dwe ye vre. Men fòk misye gen yon bon manadjè ki pou al dèyè kòb la pou li. Si se pa sa, e atis la ap toujou pran povrete kòm yon chèn de kè. Pandansetan se pa reyalite a vre. E lè w di, pou mwen menm, pou mwen menm, apre misye te fin boule nan kouran sa, misye te dwe tou sa l dwe ye a. Automatic. Cross over. Right. Rezon pou lakèl paske tout mond lan nèt te vize sou li. E medya ameriken, e atis ameriken, tout moun ap mande who is this guy? So, otomatikman ou fè yon cross over konsa, brother man, yon mal konn yon bon bagay pou yon moun. M pral di w yon grenn bagay ki pi senp. Nan peyi bò isi a, sa moun yo plis achte, moun yo achte story. Exactly. Yo achte story, yo achte drama. E poutèt sa ki fè w ap wè kòmsi sa yo rele talk show, sa yo rele reality TV show yo mache. Poutèt ki sa, paske moun yo achte drama. So lè w tande yon nèg pran tout kouran sa pou l ret vivan toujou, what? Wè m di w la, tout moun ta renmen konn kijan pou yon moun konsa fè rete viv bagay konsa. So moun se drama yo achte, se story. E l fèt nan youn nan pi gwo event ki kouvri Ayiti. Ayiti, yep. Ou konprann? E mond lan branche misye. Sèl sa, e l pa twò ta pou misye non. Se sa ki kle enpòtan an. Ke it's never too late pou vann Fantom nan nan yon lòt ideyoloji kote ke, e pa lòt ideyoloji men yon lòt vizyèl pou atis lan pou l kapab rejwenn plas li a. Paske e ou konn yon bagay m vin ap gade k ap fèt sèjousi nan ti pwoblèm ke nèg yo genyen an, yo mete moun ki gen lajan an konsa, epi moun ki gen talan an, yo minimize l. Èske w konprann? Non, aktyèlman, m t ap di sa talè a, talan pa sifi menn pou crossover. Premye bagay ki genyen pou crossover a, li rele kolòn. Sa ameriken an rele networking. Indeed, men fòk gen, fòk, e, kè m ta di sa? Yo, nan endistri ameriken an, yo gentan montre w ke yo ka fè nenpòt moun sipèsta. Sipèsta, men kounye a pou w fè sipèsta, fòk kiyès ou ye, a ki baz ou ye, kòman, ki non manman w, ki, pa ki non manman w, ki non papa w, sa, ki lebo, ki blòk, ki konnen w, paske si w pa genyen networking, ou p ap pral yon bon kote. E pou mwen menm, Fantom gentan fè travay sa deja. E misye bezwen yon pwodiksyon entènasyonal sèlman, that's it. E pa sèl, sa pa sèlman pwodisè a non. E fòk misye, on senp ti dokimantè si w fè pou misye patnè man. Pou m ka fè dokimantè la, lè m pale de producer, m pa pale de producer ki fè beat, m ap pale de executive producer. Sa vle di ki depanse lajan l lan e ki deside kounya ou pran Fantom, ou prale nan zòn Afrik avè l, ou prale dan Lèzantiy, paske tout nèg bezwen crossover Ozetazini. Konprann, but gen Lèzantiy ki la, gen Afrik ki la, gen Gana, gen Senegal, tout la yo se mache. Sa m vle di w la, pozisyon pa w avèk pozisyon Carel konekte a Fantom san nou pa rann kont. Ban m di nou poukisa m wè l konekte. Carel gen yon platfòm ki vas, man. Yon platfòm ki, m ka di ki global. Ok? Moun ki pou gade yo, yo gade Carel lè pou yo gade Carel. Èske w konprann mwen? Ou menm, ou gen yon fòmil de jan ke lè w ap pale avèk nenpòt moun nan, menm lè se ènmi w, ou wè se, ou fè moun nan konfòtab kòmsi li vin fè zanmitay la avè w otomatikman nan konvèsasyon yo. So, mwen wè si ke nou fè yon dokimantè sou misye pou moutre misye kote l soti a kote l ye jodi a pou prezante next travay li an. Mond ki peye a ap wè misye nan lòt sans. Misye ap genyen sa nou rele content lan, content e global la pou lòt moun atache avèk Fantom nan. M pral ba w nan ki sans mwen wè l. Ou menm ou fè dokimantè la, ann di nou pran yon nèg ki ap viv Chili, ki pale panyòl byen oubyen yon nèg k ap viv Sendomeng ki pale panyòl byen, ki kapab eksplike moun yo, men moun ki Fantom nan an espanyòl. Sa nou gentan konnen mond panyòl la kouvri moun Chili yo kapab gade l nan televizyon Chili, Ayisyen k Chili yo ap gade l nan televizyon Chili. Sa se yon kòb. Moun Sendomeng yo ap pran l. Ann di ou jwenn yon lòt moun ki pale fransè nan liy fransè a byen. E pa moun k ap mamote, k ap e e e e yo. Mwen pran lide sa a, mwen raple mwen te pale avèk manager Izolan, m te di konsa ke m t ap fè yon bagay ki rele Kiyès mwen ye, misye di Kiyès mwen ye? Ou fè yon doub album, yon DVD avèk yon CD ki gen yon best of Izolan, ki eksplike, paske se stil nèg yo te ka rele Slam Dog Millionaire. Se stil istwa nèg sa yo, menm jan avèk Fantom. Imajine si te gen yon mizik ki te rele Men Nonm Nan. Imajine ou fè yon dokimantè ki rele Men Nonm Nan, epi ou prezante Fantom from scratch, lè l te basketè, lè l te di tèl bagay. Men ide sa pap mache a Izolan non baz. Lap mache a Fantom, paske li gon pwen ki sansib ladan. Fantom se nèg ki pran plis kou nan rap kreyòl. Yo bat li, Bim bat li, e Ceci bat li. Kòmsi misye toujou gon tranzisyon kote ke li sibi anpil pou moun ke li ye a. Èske w konprann mwen? E son nèg kòmsi ou gen dwa moute sou entènèt la wap gade videyo l kote on pakèt bagay ap rive l. E misye rele Fantom, misye te pran kouran, e kòmsi vrèman misye sòti nan lanmò vre. Egzakteman, so dokimantè misye a ka mennen misye lwen baz. Se youn nan bagay lè m te pi pwòch misye, e m te di misye yo, pa al sòti apre tranbleman de tè, apre boule a, m di misye pa sòti albòm ou an nan ri Nikola. Ou tou pre stad la, fè l anndan stad la. At least tout moun ki t anvi wè w yo, y a peye menm si yo bay 100 goud, yo vin wè w, ou konnen finansyèman li mennen w nan lòt etap. But misye li menm li tèlman renmen pèp la, li fè l gratwit nan mitan lari a. Ankò, ideyoloji a se tranzisyon vè lajan an. Toutotan ke ou pa fè tranzisyon vè kòb la. Men kon pa ou di la, Fantom se yon atis avan tou baz. Fantom se yon atis avan tou. Antouka Kid. Respè baz. Bon m lage e m salye tout moun ki te la yo. M la avè nou depi a kilè 9 è, m pral 3 zè di maten. So m fè 6 è tan avè nou, so mèsi. Pa yon grenn moun ki fè yon goud sou Cash App la, e sa fè m pa twò renmen met Cash App la. Anyways, randevou a se pral demen.